sa menm. Mwen pral lekòl. Al lekòl. Ou madanm ou pa ba w kòb? Non. Se sa. Ou pa konn madanm nan pa tèlman alèz avè m. Men jan ou ye. Apa mwen pale avè w. Sa w ap di? M ka chita? Chita, chita. Madanm mwen rete bagay yo pa vrèman konplike non. Wi, sa pa konplike la. Bon, Max, mwen se pou ou. Ou pa bezwen etone, ou konn sa w te fè. Nou pa pale de sa. Wi. Sa pa serye non, baz. Sa pou m fè? Kòman moun ansent? Ou pa di w ansent pou mwen. M pa ta fè, ou pa t konnen. Monchè, wè bagay sa w ap di la a. Yo kite m pran ti nou pral. W ap vin pale m de ansent mwen menm. Enben sa pou m fè, Max? Kisa pou m pa fè? Menm gen madanm mwen ansent, madanm mwen pa ansent, kounye a ou ansent. Si madanm ou pa ka fè pitit. M ap di w bagay, lè w ap di m ansent la, èske madanm ou ta vin rive a konnen? Ansent, pa gen bagay ou pa di m baz. Gen pou rive a pale pou madanm ou rive konn sa, madanm konn madanm ou mechan baz. Si w ap di m ou ansent la, monchè m te toujou ap di w sa tou. Se m te toujou konn ap di nou vle l po ki po. M te di w met chapo ou pa vle. An e konsa w reyaji? Ebyen si w wè sa m ap fè pitit la wi, m p ap jete l non. E pa men si e pou mwen li ye, bon, e pa si e, m pa pa di si e pou mwen li ye, paske li pa pou mwen. Li pa pou ou? Oh, pa pou mwen. Kòm se Max, konbyen tan m gen depi m deja fè l la? Nou 4 an la avè l, nou 4 an la w ap travay avè l la. Epi konsa w reyaji? M pa ka pa reyaji. Ou konnen m gen madanm. E m te toujou ap di w, lè n ap viv, nou an baz. Ou ret ansanm avè nou la, menm si nenpòt sa m ap fè. M pa ka janm pa t Bon, m ta fè yon erè la pou madanm mwen ta vin rive konnen. Toujou di sa. Chak m di konsa, an nou met kapòt. Nou fè nou pa met kapòt. Kounye a la, si w pa vin di nou ansent, kisa m pral fè? Ki bagay kapòt sa? Kounye a w vin di nou ansent, kounye a la. Ou pa t konnen w te gen madanm? Ok, kounye a la, kisa m pral fè? Kounye a la, w vin di nou ansent la, kounye a, ou kraze fwaye. Bon, m t ap pati, m ap pati ankò. M tou anvou la. Kòman w ap vin? Jodi a la, konbyen jou m gen depi m pa viv avè w? Ebyen, ou pa madanm mwen, m viv avè w lè m deside. Mwen, m ap fè mwen m vle sa. Kisa w ap fè? Kòman w vle sa? Mwen m vle, m anvi w. Baz, fè respè, se madanm m vin la, baz. M anvi w, Max. Baz, m pa pral kite madanm m pa pral kite madanm m vin anfle m la pou ou non, baz. Avan, ou wè, avan yè, ou pa pase, m te M ap di w m anvi w. Sa w ap di m konsa? Max, jodi a, fò w pase sou mwen, Max. Ban m di w yon bagay. Jan m anvi w la, Ban m di w yon bagay. Ou pa madanm mwen, baz. M pa madanm ou? Ou pa madanm mwen. Sa m ye pou ou? Ou ret avè madanm mwen. Ou ret avè madanm mwen. Èske m ka chita? Yo ta di w m ret avè w, ou ta kwè? Poukwa? M ap di w yon bagay. Ah, si jan m ap viv a madanm mwen, konsa m viv avè w? Èske lè w bezwen kòb m pa ba w kòb? E pa kòb m bezwen non, m pa gen pwoblèm kòb non. Enben cheri, pou chèche yon nèg, kounye a w ap di m. Ou menm m vle. Oh oh. Ou menm mwen vle. Atann istwa a. E pa gen anyen k ap fè m pa vle w. E jodi an fò w pase anvi m. Ah, pou mwen w vin la? Wi, pou ou m vin la menm. Ou pa menm gade kot madanm mwen ap soti vin la, ou vin vin sa la. Konsa. Ou anvi m? Wi, leve, leve, leve. M p ap leve, m p ap deplase non. Kot, kot, Max, kòmsi ou p ap pase anvi m nan vre? Avè si m pa pase, ou pa ka pase yon lòt nèg pou sa, pou pase. M pa vle yon lòt nèg, si m te vle yon lòt nèg, m t ap pran lòt nèg. Enben ou mèt tann mwen la, m pa gen pwoblèm avè w non, ou mèt chita. Alò fè baton sa. Oh, sa pou m fè l? E pou ou menm mwen sot chèche l wi. W ap bat mwen. W ap sezi wè kote fanm ap bat gason. Èske e bat ou vin bat mwen? Mwen di w, ou pa ka wont pou w ret ansanm a madanm mwen, kòmsi la, pou m ta 100 pou 100 la avè w la, yon jou pou madanm, yon jou pou ou. Bon, m deja ansent pou ou. Anben sa m pa ka tande, alò w di w ansent pou mwen. M pa ka tande bagay. M deja ansent pou ou. Men m kite lekòl mwen pou atè tou. Ou konn sa m ap fè pou ou? M ap ba w kòb pou w degage w a. Sa pou m fè l? Sa pou m fè l? Pou m fè kisa? Pou m fè kisa? Pou m fè kisa? Pako, pako, pako. Èske e vre w ansent? Èske e vre w ansent la? Kòm ou pa vin di m anyen, pitit la ou te gentan di m li pa pou ou, ou pa gen anyen w ap vin di m. Kounye a ou bezwen sèvis, ou bezwen bay pitit la jarèt? Wi. Gade, baz, ou konnen, yon sèl bagay m ap di w. Ou anvi viv avè m, pa vre? Epi tou, kòman w rele madanm ou lè l nan kay la? Kòman baz la? Madanm mwen rele madanm mwen bebe. Ah, e mwen menm, sa m ye la? Kòman w trete m la? Mesye. Ou rele madanm ou bebe, ou ap rele m baz? Mari a madanm mwen, baz. Ah, mwen pa anyen? Eben, talè. M pral fè w. Max, leve. Leve, Max! Max! Men mwen, Max! M anvi mouri! Max, m anvi pran bal! Se vre? Sa pa fè li pè. Max. Wi, m vle sa. Mache, Max. Mache, mache! Sou kabann nan la. Sou kabann nan. Oh, mache, mache. Kòman sou kabann mwen an? Ou pa ka achte yon kabann, ou achte kabann ba madanm ou. Mwen ou pa ka achte yon kabann ba mwen. Mache, va pase anvil. No, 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 no. Sinon m ap bat ou la. Men kabann nan. Men ni, men ni, men ni. Jodi a w ap pa pase swaf mwen. Men vre Max. Ou vle m pase swaf ou? Wi. Bak chat w ap pran yon swaf. Oh, nenpòt jan, mwen menm bon. M pa renmen anba, ban m anlè. Anba, anba, wi, mwen menm se anlè m renmen. Oh. Ah, m pa fè efò, ou mèt ban mwen. Non, non, anlè m renmen. M konnen w ansent, m pa fè efò, ou mèt pran l. Ou ansent, ou pa fè efò. M pa, m pa. Wi. 11th point within.